Hey guys, Johnson Napoléon, Azur Collège, pour le moment, Napo Depo, Chili. Manyen frè kote w la di l frè m nan, jan m wè bagay yo ye la, m ap fè yon ti rete Chili toujou. Piske nou deside rete Chili, e m wè n ap fè yon bann timoun, maten an m vini avèk kèlke konsèy pou ou. Pou ki rezon? Paske mwen antre Miami an 1993. Mwen wè kisa kominote a fè e kisa l ta dwe fè pou n te fè plis siksè. Pou mwen, m konpare kominote Chili a kounye la avèk kominote ayisyen boat people ki te rantre an 1980 yo nan Miami. So, pa konsekan, piske m pa t ka fè anyen an 1993, m pa t pale anglè, m pa t gen lajan, m pa t gen edikasyon, m pa t konn sistèm nan. Men kounye la, an 2019, mwen kòmanse wè pi klè ki kote m te ka met pye m, kisa m te ka fè pi byen, epi pou siksè nou an te la. Enben, m vin Chili pou m di w sa. Dezyèm bagay mwen ye ankò Chili, mwen se yon istoryen. M ap dokimante pwogrè oubyen mank de pwogrè kominote sa a. Se sa k fè maten an, m vini pou m ba w konsèy sa yo. Jèn Ayisyen, jèn Ayisyèn, jèn paran ki Chili. Paske m wè gen anpil, anpil, anpil nan nou ki ap peple pitit. Lafwa dènyè a m rankontre a youn nan Beauséjour yo nan Chili. Epi misye di m Beauséjour se sèl chilyen ki fè 2 gòl, ki fè yon gòl nan 2 koup dimonn swivi. Sèl chilyen ki fè yon gòl nan chak koup dimonn ke Chili patisipe nan dènye 2 koup dimonn yo. Sèl chilyen. Epi misye ap di m sa an kreyòl. Sèl chilyen. I love it! Jèn ayisyen sa a ki te Ayiti e l make listwa Chili nan spò. M ta renmen konnen jèn paran k ap fè pitit kounye la a nan Chili pou nou fè yon jan pou nou kite non nou nan listwa chilyen menm jan lafami Beauséjour fè l. Kijan w ka fè sa? Nou p ap ka fè li nan politik kounye a. Sa nou kwè sa. Nou p ap ka kreye yon dynasty politik ayisyèn Chili kounye a. Li ekstrèmman difisil pou nou fè li nan biznis kounye a. Nou pa ka kreye yon dinasti biznis Chili. M ap gade kominote Chili sa, jiskaprezan m gen 1 an m ap monte desann Chili, m pa ka ouvri yon kont an bank sou non m kòm yon biznisman ayisyen k ap depanse dè milyon de peso Chili. So, mwen panse ke nou ka fè l nan spò. So, jèn ayisyen k ap fè pitit kounye la a, kite m envite w gade spò ke w wè moun nwa eksele ladan yo anpil, ke chilyen an pa eksele ladan nan olenpik, nan Jeux Olympiques yo. Pa egzanp, jimnastik. I don't care si w abite Kilikula. I don't care si w abite Mache Santral. I don't care si w abite Pudahuel. I don't care si w abite Linales. Antre pitit ou nan yon klas jimnastik e konsantre l ladan. Ti gason oubyen tifi, plis tifi yo sitou. Tenis. Pa gen anpil jèn chilyen m wè ki jwe tenis nan koup di monn oubyen menm lè w ap tande tenis jwe. Kisa ankò? Boxing. Kickboxing. M pa konn kòman yo di yo an panyòl. W a chache konn kijan yo di yo an panyòl. Foutbòl. Enskri pitit ou nan yon foutbòl akademi. Baskètbòl. Enskri pitit ou nan yon baskètbòl akademi. Ban m di w yon bagay, an 2019 la, se pa doktè, avoka, enjenyè sèlman, administratè ki fè w successful. Dayè nou wè li, rarman w gen yon grenn doktè ayisyen nan tout dyaspora yo ki kreye listwa tankou Beauséjour. Rarman w gen yon grenn nèg ki etidye administrasyon nan Kiskeya epi ki vin Chili oubyen ki vin Ozetazini oubyen Kanada ki fè listwa tankou yon Beauséjour oubyen tankou e kòman rele ti madam ki jwe ki jwe tenis pou Japon ak Ayiti a. Naomi Osaka. Kite m di ou, jèn Ayisyen, ki gen timoun ou yo, jimnastik ap pèmèt pitit ou rantre Lasbondèz. Jimnastik ap pèmèt pitit ou rantre nan pi gwo klèb ki gen Chili. Foutbòl ap pèmèt pitit ou jwenn scholarship, menm si l pa jwe foutbòl o nivo pwofesyonèl pou Chili, men l ap make istwa inivèsite l, l ap pèmèt pitit sa a jwenn yon bous detid. So, ann kòmanse leve yo ak yon vizyon pou yo chanje, transfòme istwa peyi Chili menm jan avèk Beauséjour fè l. Now, pou ou menm jèn gason ayisyen ki pral gen 5 an Chili, si w gen 20 an isit, ou pral gen 5 an Chili ak definitif ou nan men w, kite m ankouraje w pran paspò chilyen an. Lè w pran paspò chilyen an, kite m ankouraje w pa al nan inivèsite al fè yon metye radòt. M ap ankouraje w chache konn kijan w ka rantre nan Carabineros pou w vin yon polisye. M ap ankouraje w chèche konn kijan pou w rantre pou w vin yon gwo ponpye, ponpis, ponpye, pa ponpis nan ponp yo, ann Ayiti, isit Chili. Pou ki rezon? Ban m di w pou ki rezon. Imajine w, lè nou antre Nouyòk, nou te fè menm jan ak Italyen yo. Olye ke se nan inivèsite n ale, n al fè yon master degree in business administration, master degree in this, kounye a se yon ti biwo ki gen yon sèl pòt, n ap ouvri taks, epi nou pa menm gen yon 401k oubyen yon Roth IRA, al Google a wè sa sa vle di. Imajine w ke n te genyen 5000 jèn Ayisyen nan polisye Ozetazini. 20 tan aprè, kounye la, nou t ap gen yon bann lyetnan. Nou t ap gen yon bann Ayisyen ki kòmanse antre nan senkantèn yo, men ki ka di w nou gen 30 an nan fòs de polis New York, nou gen 30 an nan fòs de polis Miami, nou gen 25 an nan fòs de polis Boston, nou gen 32 zan nan fòs de polis New Jersey, oubyen Kanada, oubyen Monreyal, m pa konnen ki bò a. Kounye a ki sa w t ap jwenn? Ou t ap jwenn nèg sa yo genyen yon pansyon de plis ke 200 a 300 mil dola k ap ret tann yo. Epi yo t ap genyen yon retirement de 70 a 80 mil dola k ap ret tann yo. Pa korije m sou chif la non, m pa fin si, men m konnen pansyon mesye sa yo avèk yo anfòm. Ou t ap jwenn dèzòm ki te touche yon kòb ekonomikman fò. Si nèg sa yo ta deside di, bon, kounye la m ap retounen ann Ayiti. E ou t ap wè fòs dyaspora a tout bon, paske ou t ap gen yon bann nèg ki gen mwayen ekonomik, kontrèman avèk yon bann pòv mouda chire ki kenbe paspò ayisyen yo nan pòch yo jis pou y al direktè jeneral yon bwat pou yo pran plizyè fanm epi pou yo vòlè. E ou t ap gen dèzòm ki pa ta pral depann de yon ti salè ann Ayiti, men ki t ap gen mwayen ekonomik pou yo viv, e pa konsekan yo ta pral ede bati yon sistèm. Men rezon k fè m di w, paran, antre pitit ou nan spò. Ankouraje l pou l antre nan fòs de polis Chili. M konnen nou tout nou pè mouri. Oh, fò lapolis ap touye moun. Yeah, e paran kite pa yo antre yo. An nou fon kò sou Chili pou n anvayi l nan 10 an. Men pou n anvayi l nan 10, nan 20 an, nan bon fason an. Yon fason aske m ap di w kisa k ap genyen. Si w vin gen 500 wo grade nan polisye Chili, yo plase yo atravè peyi a. Men lè sa kounye a ou gen yon kominote nan yon seri de pozisyon vizib. Nèg sa yo ka kite pou yo vin majistra, yo ka kite pou yo vin depite. Men tou, yo p ap agase kominote w la twòp, jèn timoun nou yo ki pral gen 17, 18 an. Paske y ap konnen de polisye ki konn kilti nou. Ap gen de polisye ki konnen lè yon polis kanpe yon jèn ayisyen l met tèt li atè, se pa koupab li koupab, se paske nou montre pou yo bese tèt yo devan granmoun. Y ap konnen tou pou yo respekte w paske gen moun ki ka defann nou. Men kite m di w eksperyans montre, yon bann Ayisyen avèk yon bann gwo diplòm nan men yo, se yon bann coward, se yon bann parese, se yon bann nèg ki pa janm kanpe pou defann kominote paske yo twò entèlektyèl. Mwen wè l Miami, m wè l New York, m wè l Boston, m pa ta renmen wè l Chili. Ou vle fè listwa nan Chili? Enben, ann anbrase spò. Ann anbrase kominote, sa nou wè kominote chilyèn nan bay valè, ann antre ladan yo, ann enfiltre yo. Konsa, n ap ede tèt nou Chili, n ap grandi byen Chili, e n ap ede Ayiti. I love you. Mwah!